hello timoun, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a la, m pral gen aktris Darkenlove ki pral vin la. Li ansanm avè m la deja, l fon ti sòti timoun. Li pral vini talè, m pral prank li la. M pa konnen kòman sa pral pase, men tout desizyon m se prank Darkenlove. E pou m prank li timoun. M te vann yon siman, m pral di l konsa, m te vann yon siman pou m te gen kòb la nan bous sa la. Nan bous sa la kòb la te ye, m pa wè kòb la. Kòb pa konn abitye pèdi lakay mwen, se li k ap ban m kòb la. E sèl li menm li vin la, paske m te vin nan chanm nan la, m mete l nan menm chanm a pitit mwen la. Nan menm m te vin fè travay nan chanm yo a, m bliye bous la la avèk tout kòb moun yo ladan l. Mwen pa wè kòb la, l ap ban mwen timoun, bagay la pral gate, pral gen zen timoun, pral gen zen, zen tranche. Timoun, wè l ap vini wi, m tande vwa l deyò a timoun, wè l ap vini. Darkenlove! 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 Wi! Oh. M ba l ou. Li la vole m bay sa monte men ou tèt sa. M ba l ou bebe. Nan gad match. M ba l ou. Grangou la. Fatige. Kote w te ye w rive konsa? Ou pa konn la Leyogàn e peyi lari a li ye. M t al fè epav. Se pou sa. Men tande non, m gon bagay pou m di w wi. M gon bagay pou m di w. Kote bous ti chat? M gon bagay pou m di w wi. Chita non, chita m pale avè w. Bon m di w yon bagay. Avan yè nou pati la, nou pa fè travay nan chanm. Nou vin fè travay nan chanm nan. Te gen dwa doktè yo te di w fè pitit. M vin fè travay nan chanm nan byen pwòp. M te bous sa te nan men m. M bliye bous la la, l te gon kòb si m te vann siman ladan l, m pa wè kòb la. Ou pa mande prank? Kòb pa konn pèdi lakay mwen, m pa oblije mande. E ou pou m mande l paske e ou k fèk vini. Kòmsa? M pa wè kòb la. Ou fè prank? Non, m pa nan prank. Kòb mwen pèdi w ap pale, w ap enève m wi. M di w m pa wè kòb mwen, w ap pale m pawòl prank. Men ni nan bous sa la kòb la ye. Prank w ap. Skwet! Skwet wi. Sa w genyen? Kòman w wè moun li ret konsa w menm? E pa nou nou 2 a ki la, gen dwa rele w men mwen menm m pa konn pèdi kòb dèmen. A e pyès mwen te la, m t al labank lan m al di yon ti kòb. Ou pa retire kòb pou mwen la? Liy nan tèlman long m kite l. Yon abitid. Si son abitid. A men a e santimèt mwen travay, m t ap travay men m pral sòti la, m pa wè kòb la. Ou pa mande oken, ou pa mande lòt. Kiyès m pral mande? Gen lòt moun la? E ou menm, mwen menm Scratch. L ap ban m kòb la wi. Men l ap dèyè nan charyo. Fè kache ti jèl mwen leve nan premye. Kote w jwenn kòb pou achte jèl la? Kòb matant mwen te voye pou mwen. Kilè matant ou te voye kòb sa pou ou a? Kilè matant ou te voye kòb sa pou ou a? Se kò w te di w pa gen kòb? Malerèz. E la kilè sa w mande m 100 goud pou al achte yon swa yon pate yon bagay kèlkonk pou mwen, se kote w te jwenn kòb sa? E ou serye ou di m se kòb ou manmi? M trè serye. Bon m pa wè kòb la, kòb pa konn abitye pèdi la, se dwa m pou m mande w. Ban m di w, m di w ke sa pa t ap gen sans m ta pran kòb ou. Dayè lè m bezwen bagay m mande w li depi w gen l ou ban mwen l. Poukisa m oblije ap pran kòb ou? A e ou pral konnen. E la m te kite bous la. M vin jwenn bous la la vrèman vre. San zipe m jwenn. Prank w ap fè. M p ap fè. M di w pa enève m a pawòl prank ou an. M pa wè kòb mwen m ap mande w l w ap vin Men se atis ou yo ka fè prank. M pa nan prank. Kòb mwen pèdi e sòti m pral sòti la w ap di m pawòl prank. M pa nan prank avè w. Oh Sa w wè m ap griyen dan m. E pa sa k enpòtan la pou mwen. Kòb la m bezwen. Kòb la. M ap oblije fouye valiz ou. Ay, valiz la e valiz ou ye, m wè w fouye l nan tèt kabann nan. Fouye valiz ou a. E rad sa mwen t nan valiz la wi. M pa konnen sa k te ladan l, w ap fouye l. E scotch ki fouye l nan tèt kabann nan. Ou sot achte yon pakèt bagay, men ni m achte, men m achte poud, men ni m achte yon pakèt bagay, men ni kote w te jwenn kòb w achte tout bagay sa yo menm? Kote w jwenn kòb w achte tout bagay sa yo? Nan kòb mwen an. Ki kòb sa a? M peye pou 500 dola. Pa fè bouch mwen long. Ban m kòb la tande. M peye pou 500 dola. M achte bagay pou konbyen kòb? Antouka men bous la la met kòb la ladann li. Ou serye manmi? Kòman si m serye an? Gad non li. M sezi. Pandan w ap di m si m serye, ou serye ou menm? M bezwen sòti wi, li gen pou talè l pral nan nwit la, e sòti m ap sòti, e kòb la m bezwen. W ap vin di m pa wè kòb mwen, w ap vin pale m pawòl pou mwen. Kòb mwen te konn pèdi la deja, m pa konn pèdi kòb la. Fè vit fè sa w ap fè a, san di sa m ap oblije rele matant ou. Kòman pou m rele matant mwen an? Pou m pa. M ap di matant ou e sèl ou menm ki la ki fèk vin ansanm avè m m gentan pèdi bagay mwen la. Oh! M manke jete ti chèk mwen. Men, m al labank lan, m al pran ti kòb la, liy nan tèlman long, m pa kapab m tounen. M konnen m gen monnen sa la, m ap vin dèyè. Menm si e pa pou mwen, m t ap sèvi avè l, men m pa wè l. W ap ban m kòb la wi. Men se sa nou p ap manje. E anplis, fò mwen menm, menm si w pa mwen, fò m manje mwen menm. M bezwen kòb la, ban m kòb la. Non, men de kwa nou fè mwen? mwen mande a. Bon, e mwen k ap viv a pitit mwen nan kay, m pa konn pèdi kòb m pèdi. Claudia ap Ebyen mande Sweet. Mande Sweet. 600 dola se nan sa wi. Sweet ka pran l tou kijan fè e mwen menm nan. Voye nou det nan chanm nan, w ap rele nou toulède, w mete chita, w mande nou si n pa retire kòb manmi. Ou pa ka ret tann mwen vini epi w tou vin sou mwen dirèk ou di mwen pou pran l. Sa pou mwen di m pa t al mande l deja. Li pa renmen l, li pa renmen l. Oh, mwen m pa renmen l, men nan menm li ye paske bon ok, li di w non. Poukisa se non pa m non w pa ka kwè tou. Paske m leve avè l, li pa konn kòb, pa konn abitye pèdi la. Dayè twòp pale anpil, twòp pale anpil. Oh, m pa renmen sa mwen menm. Twòp pale anpil, twòp pale anpil. M p ap kapab non. M pa pran kòb ou an, anplis ou pral la pou mwen valiz la, men valiz la e rad sal mwen t ladann yo. Men rad sal mwen t ladann, m pa gen anyen wi. Anben sa w fè ak kòb la? Ou sot boule l? Ak kisa m pral boule l la? E boule m ye? M pa gen anyen la mwen menm non, men sèl sa m gen de nouvo la sèlman men ni. E rad ti pitit la pral batize a m pa gen anyen ankò. M pa kwè w ta pran kòb vòlò pou al met sou pitit moun yo. Ou menm si w ta fou. E pa, e pa. Vòlè, vòlè kòb pou al achte bagay met sou pitit moun yo. Daprè lè w ban m kòb la. Ou mande m si m genyen m ap ba ou. M pa renmen timoun tou afè m. Depi lè w t ap vin la e sa m te di. Men manmi pouse m m pa pran kòb mwen. Pa vin fè rizèz ou la non. Ou poko mete kòb la nan bous la pou mwen? M pa pran kòb ou. M pa kwè w ta fou pou al met bagay vòlò sou pitit moun yo, pou al giyonnen pitit moun yo. Ou pa t gen kòb pou fè batèm, m di w pa gen kòb. Oubyen mande m si m genyen m ap ba ou. M pa gen dwa sòti pou m pran kòb mwen. Pa fè m sa non. M pa t janm pran kòb ou pou lè m mande w bagay. Kòman w fè pa ka jwenn li nan bous la? Kòman w fè pa ka jwenn li? Lè m mande w bagay ou ban mwen pou m pran kòb ou. Dakenò met kòb la nan bous la mwen tanpri. M pa renmen sa pa voye bous la sou mwen m pa met kòb ladan l m pa pran kòb tou mwen menm. Ou wè de koze. M pa renmen sa non. Kote w ap viv byen pwòp kounya w al pran fon gongon met nan kò kounya menm bezwen sòti m pa kwè m gen lòt kòb anndan sou ti kòb la m mete espwa m pral sòti. Non m pa pran gongon non. M pa pran gongon mande skwet. An men kisa m pral fè? Kisa ou di m fè la kounya? Mande skwet, mande skwet. Mande skwet, mande skwet. M pral, bon, m pral pran tele, telefòn mwen pa bon. M pral pran telefòn, m pral pran nimewo a pou m rele matant mwen. Pa di anyen, li ret anba galri a, li pa di anyen. Skwet kòb la nan men w? Ou di nan, nan. Ou te mande l deja, l pa nan men l dayè kòb pa konn pèdi la deja. Gade valiz li. Valiz li tou nèf, pran lajan moun, al gaspiye. Eskize. Wè, gade grenn sant men li, men yo, men kòb yo, men yo. E kòb la, ou vòlè kòb la vre? Non mwen menm non, e pa kòb ou m achte yo, e kòb matant mwen te voye a. Kilè matant ou voye kòb sa pou Ada Kenòs? Kilè? Matant mwen te voye 50 dola pou mwen wi. Kilè? An m la ansanm avè w matant ou voye kòb pou ou m pa konnen? Si matant ou te voye kòb pou ou, ou kwè l t ap di m sa? Te kwè ou te di m li di w sa. Kilè sa? M pa konn bagay konsa non, kisa w plote m la? Ou bliye si w te di m li di w sa. Dakenòs l ap fè ta, m bezwen sòti al ban m kòb la. M pa pran kòb ou non vre manmi, m pa pran kòb ou. Vire m ba l ou, vire, vire m ba l ou. Vire m ba l avè w. M wont, m wont. Sa l ap fout ou kout rigwaz la ou wont. Ou mèt bat mwen paske m pa pran kòb ou mèt kale m men m wont m pap gade w. Li konnen m pap men li konnen m pral nan valiz. Pa t ap janm mete l pre konsa non. Dakenò ban m kòb la non pou m sòti. M pa pran kòb ou vre. E de kout rigwaz pou m ba ou. M mèt bat ou. M mèt bat ou. M mèt bat ou. Kote m gen kouray, kote m gen kouray m goumen a jenn fanm. Kote m gen kouray, kot bous la. Kòm ou do met, ou do met kòb la la ban mwen. Then, swa m ba ou bay kòb la nan bous la, ou p ap janm jwenn mwen chouchoute w ankò non. Men non, m ba ou kòb la. Sot sou mwen Dakenò. Sot sou mwen, sot sou mwen. M pa di w kriye non, kòb la pou ban mwen. Sa m fè pou ou, sè Dakenò. M ap mouri. Dakenò, se yon prank, se yon prank, se yon prank, se yon prank. Yo, yo la, men ni. Ti moun konnen l t ap wè kamera, men ni. Ou pa t di m pa ka prank ou, men sa k rele prank lan. Prank, ann ale kanpe, men vin gade timoun yo nan kamera, men ni, Team Sexy. Mwen kriye tou de bebe. Team Sexy. Tèt mwen fè m mal. Tèt w ap fè w mal e sa w Team Sexy. Mwen mèt kouche la, dòmi, ranje kabann nan. Bann visye.